tout, zanmi m yo, fanmi mwen yo, nou menm ki bezwen enfòmasyon kòman pou nou retwouve benefis nou nan pwogram Prezidan Joe Biden soti yo, ebyen nou la pou nou desèvi w, nou vini avèk de seri de enfòmasyon ki vrèman ki pa konplike, ki pa konplike, ki kapab ede w jwenn pwòp esponsò pa w. Paske lè Prezidan Joe Biden lanse premye pwogram nan ki se pou 2 zan pou w jwenn yon moun pou esponsorize w, kote ke li pa fasil atravè de kritè yo te mete yo, e sa te vin kreye menm, soti pou kreye menm divizyon osen an zanmi oubyen fanmi, paske tout moun ta vle pou ede yo, e ou menm ou selon mwayen w oubyen selon jan sa, jan w travay, ou pa gen anpil mwayen pou ta kapab esponsò yon pakèt moun oubyen pou te kapab resevwa yon pakèt moun. Men kounya la ke Bondye nan gras li, gon lòt pwogram ki lanse la, ki se pwogram Welcome US, Welcome Corps a, ki se pwogram, ki yon dezyèm pwogram ki lanse, kote ke tout yon Ameriken citizen oubyen yon rezide nan Amerika kapab esponsorize nenpòt moun, ebyen, nan pwogram sa. Il sifi ke depi yo aplike sèlman, menm konnen ou pap konnen, petèt ke menm konnen ou pap konnen ke moun ki esponsò la, ou kapab konnen, ou kapab pa konn kiyès menm. Il sifi ke ou menm ou aplike nan pwogram nan. Men pwogram nan yo fè l pou jwenn, pou benefisye pwogram sa, ou menm ki kote ke pou, kòman pou fè pou benefisye l, ou prale sou sit pa w la dirèkteman ki se Welcome US pou kapab benefisye pwogram sa. E ki lè ou kapab aplike tou, paske pwogram nan lanse, e se chak 15 nan yon mwa yo ouvri an aplikasyon an pou aplike. Pa pran tan, pandan 15 nan mwa sa, 15 nan mwa mas la la, ebyen yo pral ouvri li nan espas 3 zè PM. 3 zè PM, rale telefòn ou, oubyen laptop ou, oubyen tablèt ou, ebyen pou kòmanse aplike. Si se yon zanmi w ap fè ede w, ede w. Nou tout, nou tout Ayisyen, annou mete tèt nou ansanm pou nou ede lòt. E pa nan lè pou nou nan egoyis. Ou kapab ede youn, ou pa kapab ede l nan mwayen ekonomik lan, finans, men si w kapab ede moun nan nan aplikasyon an, fè l. Pa wè se pwòp tèt ou oubyen se pou fanmi w sèlman oubyen pou zanmi w, ede lòt la kapab benefisye. La, se pa pwòp zanmi w oubyen pwòp fanmi w k ap fè, men se yon moun dirèkteman, ebyen, ke w pa, moun pa konnen kiyès li ye, kiyès li pral ye, men se li menm k ap bay sipò l. Il sifi ke w kapab ede yon moun, ebyen, jwenn benefis la, ede l. Ede l! Ou va jwenn benediksyon w nan sa. Pataje l. Pataje l, ebyen, nou pral fè pwosesis yo, kòman, ki kote pou w ale, pou w jwenn sit la, ki sa pou w fè, pou w jwenn li, e an nou swiv, nou pral swiv, e w ap pran laptop ou, oubyen telefòn ou, ou prale nan, ok, w ap ouvri l, epi ou prale, epi w ap tape welcome, Welcome US. Men w ap tape l konsa, l ap moute konsa. Ou wè l? Ou wè l? Men la, w ap tape l konsa, san ke w pa bezwen moun anpil detay, se ou menm ou ka fè l. Ou tape l, ou fè l, epi ou klike sou sit la, men sit la la, ki se welcome, welcome.us. Ou klike sou li, ou lè w fin klike sou li, Kounya la, ou pral chache, nou sou sit la la kounya la, ou kapab gade byen. Kounya la, ou wè, let's welcome our new neighbors. Sa vle di ke moun ki vle bay tèt yo kòm sponsor, ebyen yo menm yo genyen pou yo vin la, y ap klike la, join. Sa vle di ke moun sa pral jwenn pou l bay tèt li kòm sponsor. Men ou menm ki bezwen e benefisye w ye, ou bezwen benefisye pwogram nan, ou menm ou pral la, w ap klike nan Find Resources. Ou klike la, lè w klike sou Find Resources la, w ap desann pi ba, ou desann, ou desann pou jiskaske ou jwenn pa w la. Nou an dezyèm la. Ou wè ke sa se pou Kiben yo, sa se pou Haitians, sa se pou Latin American, and then, for Afghans. Sa vle di ke ou menm ou pral klike sou pa w la. Kote Haitians, ou klike sou Haitians. Ou klike sou Haitians, ebyen, kounya la, nou sou sit la la, ou ouvri l. Lè w sou paj la la, kounya la, sa se paj la. Ou desann, ou desann, wè, a wè, welcome, connect platform. Ou wè tout enfòmasyon yo bay, tout ansèyman yo la. Wè, register on Welcome Connect. Sa vle di ke sa se pou moun, ebyen, ki k ap benefisye pwogram nan, ki pral la, k ap klike la. Men an nou desann pi ba toujou, nou wè registration nan ki lè l kòmanse, l ap ouvri, will open at 3 p.m. Yeah, you see, avè a 3 zè PM l ap ouvri. Sa vle di ke ou menm pa pran tan. Pa pran tan nan 15 lan pou nan pèdi tan depi 3 zè de tan, depi 2 zè edmi de tan pou prepare w, gade pou aplike. Pou aplike. Sa se an Spanish li la, an espanyòl. Sa se an espanyòl. Epi an ale, ok, men pa nou. Sa se pa nou. Wè, yo mete l an kreyòl. Èske ou pa menm bezwen menm moun ki ta pou ede w la? Paske wè, men pa nou la, li di platfòm Welcome Connect nou an, kote moun k ap chèche refij, yo ka jwenn yon parenn sponsor. Sa di ke ou kapab jwenn yon moun ki pou esponsorize w. Wè, wè pwosesis la, men tout pwosesis yo pral bay pwosesis la. Kounye a la, ou menm, wè, ou annik klike la sou enskri sou Welcome nan, ou klike sou li la. Nou wè lè a, enskripsyon ap louvri a 3 zè PM, wè, yo tou ba w tout bagay yo an kreyòl, mezanmi. Mezanmi, bagay yo fasil la, bon, mwen menm m te si tèlman bagay sa t ap panike m, boulvèse m, paske m pa t konn kòman pou m reponn zanmi m yo, pou m reponn fanmi m yo, kisa pou m te fè pou yo. Men kanbyen menm Bondye nan gras li, li fè yon lòt plan pou ede. Kòmsi Welcome Corps a, e pa t pou nou l te ye, nou pa t nan, Ayisyen pa t ladan, men prezidan an vin foure Ayiti ladan. Paske li wè ke anpil pou jwenn twòp kritè yo te mete nan premye pwogram nan, e pou jwenn sponsor, fò moun nan gen kòb sou kanè, fò twòp kritè, twòp bagay. Epi ki vin rann bagay la yon ti jan dan lanbara oubyen anbarase, rann li difisil. Ebyen pou moun kapab, pou moun te kapab esponsorize moun, fanmi yo oubyen yon zanmi. Bagay la te vrèman, bagay la te vrèman konplike, bagay la te kòmanse pral mennen èlmi, moun pa t pale avèk moun, moun pa, gade, rele w telefòn, moun mal pou pran telefòn, paske bagay la, ou pa konn kisa pou w di lè yon moun rele w. Moun ap rele w, pran enfòmasyon, mete pou yo, bon, ou pa konn kisa pou w te fè. Men kounye a la, men bagay la byen fasil la, se ou menm degaje w pou jwenn sponsor pa w la, enskri. Depi l fè, depi nan 15 mas la la, paske se chak 15 aplikasyon an la. 15 fevriye a li sot pase la, yo fin pran kantite moun pou yo te pran an. Li fèmen. Men kounye a la, l pral reouvri la 15 mas. Prepare nou. Mwen di, m ap repete l ankò, 15 mas a 3 zè PM, ebyen, l ap ouvri pou detan prepare w, mezanmi, prepare nou pou nou kapab fè aplikasyon yo, mete aplikasyon, mete aplikasyon, ebyen, pou nou kapab vin pran refij nou pa bò isi. Paske bagay yo pa fasil, Ayiti pou jan bagay yo ap travèse la, ap pase la, bagay yo pa fasil ditou. Men si ke nou kapab jwenn, vin pran refij nou, e pwofite tan an, vin pran li. Pa neglije. Pa neglije youn ede lòt. Epi videyo a, pataje l ba lòt. Pa fè chich. Pa kenbe l. Pataje videyo a. Non sèlman tou w ap moutre moun, ebyen pataje l ba lòt moun lòt kote yo. Kèlkeswa Brezil, moun Chili yo, gade moun Pòtoprens, moun, gade moun Okay, pataje videyo a. Depi l tonbe nan men w, pa kenbe l, pataje l pou nou len ede lòt. Mwen swete ke nou konprann, mwen swete ke nou va, ebyen, manifeste lanmou, mete hèn, jalouzi de kote, ebyen, pou nou kapab fè yon feso ansanm pou nou soti nan sitiyasyon nou ye a. Pataje videyo a.